Bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl Agenda Retour la. Kote mwen pral pale nou de vi Meksik avèk avantaj e dezavantaj ki genyen nan peyi sa. Nou konnen Meksik se yon peyi anpil etranje ta renmen vizite. Gen sa ki fè l pou vin rete, gen sa ki fè l an touris e gen sa ki fè l tou pou antre Etazini. Abone a chanèl la, pataje videyo a epi rete avè m paske m gen plis detay pou m ba ou. Meksik se yon peyi li pa fasil pou jwenn yon moun rasis ladan l. Yo alèz a tout moun. Ou te mèt fin rankontre avè yo, yo prè pou yo pale de bagay sekrè avè w. Yo toujou bezwen konn kijan peyi w ye e yo toujou prè pou yo pale w de istwa peyi yo. Menm jan an tou, yo te mèt fin rekonèt ou, jodi a, yo fè w konfyans, yo ka envite w lakay yo, pataje de moman avè yo, kote w pral manje, w ap patisipe a tout fanmi yo, kòmsi yo te gentan rekonèt ou deja. Dezyèm avantaj, Meksik se dezyèm peyi apre Etazini ki estab ekonomikman nan Amerik Latin nan. Dènyèman, m te lage yon videyo kote m te pale de pri bagay yo Meksik. Si w revizite chanèl la, w ap ka jwenn li si w bezwen plis detay toujou. Ebyen, Meksik se yon peyi travay yo pa peye, men ak kòb w ap touche a, w ap ka viv alèz nan peyi a. Nou genyen vil Meksik ki peye pi chè nan tout peyi a, ki se 400 peso, ki egal avèk 20 dola pa jou. Avèk Tijuana, kote ki gen anpil Ayisyen, w ap touche 200 peso pa jou, ki egal avèk 10 dola. Twazyèm bagay, manje Meksik yo, li difisil pou yon etranje rive pou l di li pa renmen manje Meksik yo. Menm lè nou menm Ayisyen, depi nou jwenn ti diri a poul nou, anyen ankò pa enterese nou. Ebyen mwen pral ba nou kèk plat manje ke Meksiken genyen, ke yo menm se plat natirèl yo, plat prefere yo nan peyi a. Sa, se yon plat ki rele pozole. M pa konnen ak kisa yo fè l, men m kwè yon dènye fwa m te goute anpe ladan l kote li te gen mayi, avèk yo te mete vyann poul ladan l, epi yo te pike de twa chou, de twa fèy chou yo met sou li. Apre sa yo gen tacos. Tacos la, sa se yon bagay mwen renmen anpil. E m kwè anpil Ayisyen renmen l tou, paske plizyè kote m pase nan Meksik la, m toujou wè Ayisyen ap manje bagay sa yo rele tacos la. An katriyèm pozisyon, nou gen trafik machin. Mezanmi, nou tout konnen Meksik se yon peyi, prèske tout kote ou prale, se sou machin pou fè l. Epi menm jan an tou, se yon peyi ki chaje ak travay, ki plen travay, eta yo toujou gen travay, wi, men pwoblèm nan, travay yo lage ak menm lè. Majorite travay yo, se 7 pou 7, 6 è pou 6 è, oubyen 5 è pou 5 è. Ou menm, si w ap travay o Meksik, m avèti w, fò w gen pasyans. Wi zanmi m, fò w gen pasyans, paske trafik yo pa jwe. Mèsi paske ou te fin gade videyo a avè m, n ap rewè nan yon lòt ankò.